Nou nan mache Kafou Bòno, nan lokalite Kawou, komin Ansavo, depatman Nip. La, nou rankontre mesye Sen Sovè ki gen ti non jwèt li, Tout Rèn. Mwen rele Sen Sovè Eliassaint, men mwen ti jwèt mwen lè m te fèt, m te piti. M te gen yon sè m ki te vin sot Pòtoprens, sè a di, mesye gade yon ti toutrèl manman m fè. Epi non an tou rete. Sitwayen sa, se youn nan machann kann ki pi ansyen nan mache a, selon temwanyaj Sen Sovè, se depi nan lane 1975 li antre nan komès lan. 1975, wi. Te gen yon mache ki te lòt bò dlo Grant Rivyè. Apre yo soti lòt bò dlo Grant Rivyè, men yo te vin anba Kenèp. Anba Kenèp. Apre yo sot anba Kenèp, yo vin nan kafou a, nan kafou a bò kote yo konn ap vann kabrit la, nan mache kabrit la. Se filamezi, epi mache a ap elaji. Se te yo 16 ki te konn vann kann nan mache a, majorite nan yo deja fè vwèl pou peyi san chapo. Te gen omwen de 16 moun ki te konn ap vann. Men kote mesye sa yo, kote yo ye? Genyen k mouri, genyen k pa vin ankò, genyen k granmoun e vin rete nou 3. Bon, se la m abitye depi lè m ap fonksyone, premye fwa m te gen ide vin vann, se la m te toujou vini. Se sa ki koz ki fè menm kan pa gen kann, m sot Ti Rivyè, menm kan pa gen kann Ti Rivyè, men mwen, mwen gen yon ti bagay, se la m oblije vini, se la yo rekonèt mwen, e se la m gen plis zanmi. 15 dola! Non! Sa pòv genyen, se li l pote nan mache. Piti kou l ye, se ak komès sila a toutrèl pran swen fanmi l. Wi, avèk m pran swen fanmi mwen. Mwen, m potko gen timoun, men kounye a m gen 7 timoun. M gen 7 timoun. Pri yo varye de 25 goud a 100 goud. Se pa chak jou Magerit al nan mache li pote bò siwo. Kèk jou Sovè konn al vann, li pa leve zewo. Achte li ou pa fè kòb la. Ensekirite, lavi chè pa sispann bay popilasyon an bout tèren, sa lakoz biznis Sen Sovè a pa mache menm jan l te konn ye nan tan lontan. Se poutèt sa, li mande pou peyi an amelyore. Ebyen, moun, anben nou ta toujou priye Bondye pou peyi a ta yon ti jan amelyore, pou anpil moun te ka sikile, e gen moun ki te konn vin achte, ki pa ka vini, e konsa tou, ou wè ti bagay sa ki devan m nan la, m konn pote nenpòt 30 pakèt, men kounye a ou pa kapab, paske moun nan te gen devwa achte l ale ansanm avèk yo, men kounye a pa gen espas pou yo pase pou y ale. Se mezi moun ki nan zòn nan se yo k ka rete. Ou konprann?